manm, tout fanatik Ajap Pwodiksyon. Jan nou sot di l lan, jodi a s on jou pou nou, nou kapab di, ki se youn nan jou ki make pou nou. Paske jou sa a, li se jou kote ke nou pral kontanple ansanm, an depi de tout tan nou te pase yon ane nou t ap travay ansanm. Si nou ta kapab imajine depi lè nou kòmanse pou n rive jodi a, anpil sakrifis fèt. Gen anpil moun se anba anpil goumen pou n rive nan nivo sa nou ye jodi an. Si nou jodi a nou kapab gade nou gen yon mayo sou nou ki gen YouTube. Se gras avèk ou menm, se gras avèk travay ou, se gras avèk fòs ou antanke aktè, antanke fan ki te dakò pou sipòte nou, ki te dakò pou gade videyo nou, ki te dakò pou ba nou like, ki te dakò pou kòmante ki kapab rann nou rive nan nivo sa. Deja nou diw mèsi e travay la pap kanpe, nenpòt sak ta vini. Nou pap kanpe nap kontinye avanse. Nap diw kontinye pouse travay la, kontinye ede nou grandi, kontinye like nou, kontinye ba nou konsèy yo, kontinye kòmante anba videyo yo poun kapab avanse vè lavan. Jodi a nou di fè Ajab 1 an depi ke chanèl sa li menm li kreye, depi Ajab li egziste. Pa bliye Ajab li se Association des jeunes acteurs haïtiens au Brésil. Nou se yon gwoup ayisyen k ap viv Brezil, k ap batay Brezil nan domèn sinema a, yon fason pou n kapab avanse vè lavan. Jodi an, si nou ta pran pou nou ta di n ap site, pou nou ta di mèsi avèk tout aktè ki te fè yon sakrifis, chak moun ki la fè yon sakrifis diferan. Chak moun ki la batay yon fason ki diferan pou Ajab kapab rive nan nivo sa a ke l ye jounen jodi a. Kameramann, anpil travay. Gen moun ki kòmanse avèk nou. Nou kapab di jodi a gen dwa pa la. Men nou di mèsi avèk yo paske yo te ede travay sa a rive nan nivo sa l ye a. Nou trè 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 rekonesan anvè tout moun, anvè tout moun ki ede travay sa a rive nan nivo li ye jounen jodi a. Kisa? Jodi a se t ap yon plezi pou m ta tande chak aktè, chak manm, chak fanatik, kit ou pral gade videyo sa a, ou kapab kòmante, ou kapab kite yon like, di sa w panse de gwoup sa a, di sa w renmen de nou, di sa w panse de nou, e ban nou konsèy ou, e nou prè pou nou kapab pran l. Nou pral tande aktè yo. Chak grenn nan aktè yo m t ap renmen tande nan ou menm pandan ane sa a. Ou pase, ap pase, ap pran difikilte nan Ajab pou n kapab rive nan moman sa a. Kòman w te santi w pandan tout peryòd sa a ou pase ansanm avèk nou nan Ajab? Kòman w santi w e kòman w konprann Ajab? Jiskaprezan, jodi a fè nou yon ane n ap selebre kote ke nou menm Ajab Pwodiksyon nou nan nivo sa a. Nou kapab di nou ap pase avèk yon nonb de 2230 abòne. Lè nou lage yon videyo, nou kapab gen 2000 moun a 1900 moun ki kapab gade videyo sa a. Deja nou kapab di sa, li se yon avansman. Nou t ap renmen tande chak aktè, li mèt se yon grenn mo, ou kapab di kisa Ajab reprezante pou ou pandan ti tan sa a ou pase nan Ajab. Kòman w te santi w moman sa yo, nan moman tounaj yo? Kòman w te santi w? Lè nou fèk ap kòmanse gen moun se premye eksperyans yo, yo pa t konn jwe feyton. Gen moun se premye fwa yon kamera brake sou li. Èske lè moman sa w pa t tranble? Kòman w te santi w? E jounen jodi a m kapab di nou gen yon ekip solid. Nou gen yon ekip nou kapab konfye, nou kapab livre a nenpòt pwodiksyon ki ta bezwen yon aktè oubyen yon aktris pou travay nan pwodiksyon sa a. Nenpòt kote aktè sa a oubyen aktris sa a ta rive, li kapab travay nan nenpòt pwodiksyon paske li te pase deja nan lekòl Ajab Pwodiksyon an. Deja li gen yon nivo. Nou pral lese espas la avèk ou menm, aktè, aktris, fanatik ki la avèk nou, epi fan yo. Nou kapab di, pandan ane sa a, pandan tan sa a nou te pase ap swiv Ajab, ki t ap goumen ansanm avèk nou, kòman w te santi w nan moman sa a? Nou pral tande chak aktè yo, grenn pa grenn, nan yon ti kout pale ki p ap twò long. Kounye a, mwen avèk nou. Ki se Lovens, Lovens Casimir nou konnen sou non nan Pouvwa Bondye Enkonparab, ki se yon aktè, nou kapab di, nou menm nou kalifye jiskaprezan, k ap jwe trè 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 byen ak yon orijinalite lakay li. N ap kite nou avèk Danje! Epi, DG a te fè chwa de mwen pou m te patisipe avèk nou. Se te yon plezi pou mwen. E mwen santi m trè fyè, trè kontan pou m te patisipe ansanm avèk nou. E travay la poko fini, l ap kontinye. Mwen di mèsi avèk moun ki ap gade nou, ki ap asiste nou, ki kòmante nou, ki pataje e ki ban nou like yo, ki fè nou rive la jodi a, ki fè nou ka gen 1 an nou kanpe la, n ap pale, n ap di mèsi avèk tout fanatik. Non pa m se Lovens Smith e tout moun k ap gade feyton an, tout fanatik konnen sou non Danje. E m di nou mèsi, m ap kontinye di nou mèsi dabò. Nou gen yon loulou loulou ansanm avèk nou la. E deja, nou kapab di, li ka fè anpil fanatik, hein. Li se Naoline Dominique, li jwe sou non Naoline kòm aktris. An nou tande l, m konnen w renmen l anpil. An nou tande l nan de twa mo. Bonswa Aja. Nou konnen deja se Naoline Dominique. Sa m kapab di de Aja, Aja prezante tout bon bagay pou mwen. Se pou la premyè fwa mwen tonbe devan kamera, malgre li pa t fasil pou mwen, men nan difikilte nou wè ke mwen ka devan. Malgre sa, mwen te jwenn anpil moun ki pa t ban mwen kouraj, e m te jwenn anpil moun ki pa t ban mwen kouraj pou m te reziye m. Malgre yo maltrete m, yo fè m kouche nan yon koul a dlo, zèv y ap grate m. Se yon bagay m pa janm jamè fè zèv. Donk, m te reziye m paske yon vrè aktris se sa. Mwen pase la jis pou m felisite fanatik mwen yo, fan mwen yo. Mwen renmen nou anpil e san nou menm travay la pa t ap avanse. Yo toujou di yon sèl fèb, ansanm nou pi fò, but mwen vrèman kontan se sa m te pase la pou m te di nou mèsi anpil, kontinye travay. Aplodi, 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 aplodi! An nou al tande l nan de twa mo. Bonswa tout moun. Jan frè Willier di l lan, non mwen se Enock Joseph. Patizan! M ap pale. Ok, non mwen se Enock Joseph. Donk, jodi an m kapab di se yon gran plezi pou mwen ansanm avèk nou la. Paske nou te ban m yon posibilite e ke m te tou pwofite de li. Pwofite de li, kisa m jwenn an retou, se ke Nan Ajab nou wè ke se yon fami. Jan nou kapab atire nou avèk slogan sa ansanm nou fò, nou kapab wè l. Men an pasan tou m ap felisite Willier e ki fè anpil efò. Se vre nou te ka toujou gen 1 an, nou te ka toujou selebre l. Men pa bliye o debi nou te kòmanse, tout moun te wè te gen yon travay ki t ap fèt. Men o kou de la wout, travay lan ta pral vin afebli. M ap di nou sa, se pa tout moun k ap kòmanse avè w nan yon batay k ap rive tèmine batay la ansanm avèk ou. Nan vi an, se yon lit. Ou sipoze konpòte w kòm yon bon konbatan pou w atenn objektif lan. Se vre Ajap gen anpil pwojè. Nou ka pran egzanp pouvwa Bondye enkonparab. Kote ke Nou wè jodi an li kapab atire nou. Demen lè nou pral atann e sa ki te pase jodi an, se yon lòt bagay nou jwenn. Tout sa se fot pa nou menm aktè yo. M vle nou asime responsabilite nou. Pouvwa Bondye enkonparab lan li pèmèt nou monetize, li pèmèt nou genyen plis ke 2000 abòne. Donk nan pwojè k ap vini yo, m ap mande nou, aktè yo, aktris yo, ann pran yon priz de konsyans pou ke travay sa li ale pi lwen. Donk, an pasan m ap di nou anpil mèsi pou sipò nou, paske nou ankadre m anpil, ankadreman sa li pèmèt mwen kòmsi gen yon vizibilite. Kamera, se annik pran yon ti fo, yon telefòn, fè yon foto. Jounen jodi a m gen 2 moun, 2000 moun k ap swiv mwen, ou konprann? E pou men sa fè. Donk se gras a Ajab. Ansanm nou fò, n ap vanse pou pi devan. Mèsi. Désirée Nedji, yon aktris ki chè pou nou depi lè pwojè sa ap kòmanse, ki se premye moun ki te parèt nan tèt kaye a kòm yon aktris ki pral jwe nan feyton sa kòm aktris prensipal. Jiskaprezan, nou felisite l pou kouraj li, pou detèminasyon l. Jiskaprezan, l ap batay e l ap kontinye batay pou Ajab rive nan nivo ke nou menm nou ta renmen Ajab ye a. Li se Désiré Nedji, nou konnen l sou non Neyou nan pouvwa Bondye enkonparab. N ap kite l avè w, ann tande l. Ti aplodisman nou mezanmi. Bonjour à tout le monde, jan Willy di l lan, nan feyton an, se te vrèman difisil pou m reyisi, m ap di, paske se mwen ki aktris prensipal feyton an. Se nan tout feyton an kounya gen yon lòt aktris prensipal, paske bagay yo te vrèman konplike nan men m parapò de wòl yo te ban m jwe an. Lè m t ap jwe la, mwen te santi l difisil pou mwen. Men kounya, lè m ap swiv feyton an, pou mwen pa anyen. Lè w konnen w fèk ap aktris, se pa menm bagay la, sa vle di m te pè kamera anpil. Fò m ka di sa, m te pè kamera anpil, men pou kounya, depi yo brache yon kamera sou mwen, m gentan konn tout sa pou m fè e tout sa pou m di. M renmen nou tout, mèsi pou sipò nou, san nou, Ajap pa t ap sa li ye jodi an. Yon gwo kout mèsi pou chak grenn moun ki la e ki ap fè efò pou renmen nou. Aplodi, aplodi, kè cho, kè cho, kè fò, kè fò, kè fò. Yes! Avan m pale, m ap kite fanatik yo fè yon ti gade nonm sa a, maestro sa a. E misye se yon nèg jiskaprezan nou kapab di. Èske w wè zonbi a vin vizite? Hein? Èske w wè zonbi a vin vizite nou la? Se la, li pale la, l ale. Ebyen, li la avè m, ebyen. Li la avè w? Paske zonbi avè l la. Nou kapab di sa se Tervil Chan Mayko, nou konnen sou non Mayko, ki se yon bout aktè, nou kapab di anpil moun renmen, m konnen nou renmen l anpil, pa vre? Ann al tande l, li pral di nou pou li menm kisa Ajab ye pou li. E èske l t yon aktè deja jan nou wè l ap jwe a? Ann al tande l. Sa k ap fèt lemond? Depi m di sa k ap fèt lemond, mwen salye tout fanatik mwen yo nèt e tout aktè aktris ki jwe avè m sou pouvwa Bondye enkonparab. E m ap di yon gran mèsi avèk ou menm fanatik yo ki patou lemond ki toujou ap ban nou sipò, ki toujou ap ban nou fòs nou a chak fwa nou lage chak pati feyton an. Mwen pase la ankò yon fwa, mwen santi m fyè pou m kanpe jodi a avèk yon mayo YouTube sou mwen. E jodi a si m pa t kanpe la jodi a toujou, m pa t ap santi m aktè. Paske si jodi a ap fè nou 1 an ke nou pral n ap fete, n ap koupe gato, menm ki se fanatik la, sipoze ap manje, bwè gato avè nou kote w ye a. Sa vle di, m santi m fyè tou e wòl ke m jwe an, m fyè de li. E m ap di sa avèk tout aktè, tout aktris, depi w fè pati sinema, ou se yon likid. Tout sa yo ba w jwe, ou sipoze pran fòm sa yo ba w jwe a. M kwè te kwè m pa fin jwe, men si pouvwa Bondye enkonparab fini, n ap jwenn mwen sou yon lòt, pou yon lòt nouvo pwojè k pral vini, ke m pral fè yon pi bèl travay e n ap plis renmen l toujou. One love avèk nou tout nèt. Aplodi, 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 aplodi! E aplodi, nou santi nou fyè, hein? Nou santi nou kontan. Avèk nou, yon aktris ki trè chè pou nou, ki se Orisma France Martine, nou konnen sou non Sè Martine. Nou kapab di ki se youn nan aktris prensipal feyton Pouvwa Bondye Enkonparab. Nou pral tande l, li pral di nou kòman l santi l, li pral fè ti pale avèk nou. An nou tande l. Bonswa tout moun. Non pa m se France Martine Orisma e non aktris mwen se Sè Martine. E mwen di mèsi avèk frè Willier ki te wè de mwen yon aktris e ki ban m jwe yon wòl prensipal nan feyton an. E mwen di mèsi tou avèk tout fanatik mwen yo ki ap swiv mwen. M ap mande nou pou nou kontinye abòne, kontinye pataje e nou p ap regrèt. Mèsi. Nan pouvwa Bondye enkonparab li se Pè Kòyòt. Yon nonm ki trè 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 move, li pa jwe papa. On kade nèg sa fò rann san. Nou felisite l pou kouraj li. E nou kapab di li se youn nan aktè depi lè Ajap kòmanse Lè l gen tounaj, nou felisite l pou sa, olye de kameramann nan ki prè avan, li menm li toujou gentan prè, se li k ap tann nou. Le pli souvan, li konn jwenn ti reta pa bò kote nou. M ap felisite l pou kouraj li. Men avan l te nan pouvwa, avan l te nan AJAP, mwen menm avèk li, nou te fè yon eksperyans deja. E nan legliz, nou te konn jwe deja. Li se yon nèg ki gen yon pakèt kapasite lakay li. N ap kite w avè l. Li pral fè ti koze avè w, ti pale avè w. Li pral di w kòman l santi l nan AJAP e pral pwofite remèsye ou menm ki toujou ap gade l kòm fanatik. M konnen gen anpil nan nou ki renmen l. Avèk nou, Pè Kòyòt. Bonsoir tout le monde. E mwen osi salye piblik la k ap gade nou an dirèk. Mwen santi m fyè dèske mwen patisipe nan pouvwa Bondye an enkonparab. Alò, nou p ap di pou yon dènye fwa non, men m kwè tout tan m nan Brezil la la, m ap toujou bay mwen, m ap toujou disponib paske pouvwa Bondye an enkonparab. Se kè m, Ajap Pwodiksyon se kè m. Tout fanatik k ap gade nou la, mwen renmen nou anpil. Non pa m se Senatus Jergens, sou non Pè Kòyòt, malfektè ki pi danje nan Ajap Pwodiksyon. E nou wè m sou yon lòt jan, pa vre? Nou kapab di la byen fre, men moun Ajap yo klere papa. La Rezoli, li jwe nan Pouvwa Bondye enkonparab avèk non ki se Sè Bertha, li se madan Jordany. Nou wè, menm si l te vle pou yo te tire m, men nou zanmi kanmenm. E pa pou tout bon, tande. E zanmi nou ye. Ann nou al tande l. Ann nou al tande l nan de twa mo. Li pral fè ti pale avèk nou. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen salye nou Ajab. Mwen di yon gran mèsi avèk tout fanatik Ajab yo, espesyalman fans mwen yo, ki toujou sipòte nou sou chanèl la, ki gade feyton yo, ki kòmante, ki like, ki pataje l, ki fè yon zanmi l wè l. Mwen di nou yon gran mèsi. Pou wòl frè Willy ban m jwe nan feyton an, m pa sitirèz vrèman, malgre m gon ti san nan san m, men li pa tèlman fò konsa. E anplis, yon konsèy m te ka ba nou tou avèk wòl mwen jwe an, kòmsi e pa tout pwoblèm nou gen, e pa tout bagay nou genyen k ap pase nan fwaye nou, pou nou kite li pran tèt nou pou n sòti, pou n al fè de bagay nou pa t sipoze fè. Egzanp, mwen menm ansanm avèk Lous, si m pa t sòti kite kay lan pou m t al rankontre avèk Mike, li pa t ap janm al ban m pitit pou kounye a menm nan cho avèk frè Jordany, m pa konn kisa m pral di. Mwen remèsye nou, m ap toujou di nou, kontinye gade, kontinye pataje. Yon gran mèsi avèk nou tout. Aplodi! Aplodi! Baw! Nou gen yon lòt gwo potorik, gwo Deogène Jean Fritz, ki se papa Marc sèvitè e ki ap batay anpil anndan pouvwa Bondye enkonparab. Nou kapab di se yon aktè nou fyè de li. Nou pral tande l ki pral fè yon ti koze avèk fanatik yo. Li pral di nou kòman l santi l, èske se pa yon premye pwojè ke l jwe? An nou al tande l. Premyèman m ap salye lemond e dezyèmman m ap salye tout fan mwen yo ki toujou sipòte mwen e nan pouvwa Bondye enkonparab. Se pou la premye fwa m patisipe nan yon pwojè konsa. Alò, m ap kite mesaj sa a, m ap di nou ke kèlkeswa jan sa ye, sipòte nou, ede nou paske nou tout se Ayisyen, se youn kore lòt li ye. E jèn kore jèn, epi kote nou vle rive a pou nou kapab rive. Paske yo toujou di men anpil chay pa lou. Alò, lè feyton yo lage, toujou pataje yo, toujou like yo. M panse l ap vrèman ede nou. Menm ke nou menm nou p ap jwenn ou pou nou remèt ou sa. E Bondye li menm, l ap remèt ou sa. Nou kontan. Anpil love. Nou gen avèk nou yon bèl blak. Anpil fanatik gentan wè kiyès, pa vre? Se aktris Jessica. Yon aktris nou kapab di ki fè anpil sakrifis menm jan ak tout lòt yo, ki bay tan l. Nou pral tande l, li pral di nou kòman l santi l e èske se premye pwojè l tou l patisipe. Li pral fè ti pale avèk nou e pwofite remèsye nou. Ann fè yon ti tande l. Bonswa tout moun, bonswa fanatik Aja Production yo. Jan nou kapab wè, se aktris Jessica, e nou kapab di bon non an se Mimaï Jean François. Pou mwen menm, wòl lan te fasil pou mwen, paske aktris se yon bagay m vrèman renmen, se yon bagay depi m piti nan panse m, e se se pa sèl aktris, se atis tou m renmen tout bagay sa yo. So, lè yo te ban m wòl la, menm si m pa t panse se te wòl sa m t ap jwe, men m wè se wòl sa jis m te vle jwe. Pou mwen, wòl la te fasil pou mwen. Ajap, mwen pale de Ajap, kisa Ajap reprezante pou mwen? Ajap reprezante anpil bagay pou mwen. Petèt gen moun ki ka pa reprezante anyen pou yo, men pou mwen menm, li reprezante anpil bagay pou mwen. M pa ka di tout bagay yo, men li reprezante anpil bagay pou mwen. M ap di mèsi avèk tout fanatik Ajap Production yo ki ap sipòte nou, ki pèmèt nou rive la a 1000 konbyen abòne. Se gras a nou ki fè sa kapab rive. Di mèsi avèk PDG a Frè Rivière ki pèmèt sa tande e ki te mete sa sou pye, ki koz m ka Jessica jodi a, e ak tout komite an e tout Ajap tou. Dakò? Se sèl sa m t ap di. Renaldo Augustin ki jwe nan pouvwa Bondye enkonparab avèk non Bonapat. An nou al tande l, li pral di nou kòman l santi l nan Ajab. Ann al tande l. Salut bonswa tout moun ki fè pati manb Ajab ki la e tout fanatik tou kap tande nou menm lè m konnen nou pa nou pa an dirèk men lage tout fanatik yo kapab wè nou. M swete tout fanatik Ajap yo espesyalman fan mwen yo ki konn gade Bonapat wa konprann non kapab di nou wòl yo banm jwe nan feyton an se pa yon wòl sèlman renmen jwe non men pou byen diw m konnen gen anpil moun ki kapab renmen Bonapat nan feyton an men Gon ti nonm ki vrèman ki danje nan fim nan m talè m sot tande misye ki sot ban yon bagay la ki di li menm ki pi danje nan bòkò yo ki nan feyton an pi men senpleman kòm m konnen n pa la olye wa tou di sa pou mwen gen yon lòt fò l konnen se Bonapat ki lakay mwen n ale pou l pran pwen an wè fò l konn se lakay mwen n ale l pran pwen an ki koz sa byen mennen nan feyton an konsa men se sa m te kapab di nou m swete ke. Tout fan mwen yo al abòne plis toujou pou nou kapab gen plis moun kap gade nou nan feyton wi pataje feyton an wa konprann nan feyton an pou moun kapab pran nou plis se sèl sa m te gen pou m di nou. E nap kontinye avèk nou M kwè nou gentan wè kiyès pa vre? M konnen l gen anpil fanatik avèk nou Aubin Sophonie, nou konnen l sou non Sophie. Li se yon aktris nou kapab di k ap jwe byen nan pouvwa Bondye enkonparab ki fè kè nou kontan. E n ap kite l ansanm avèk ou, li pral di w èske se pa premye fwa li patisipe nan yon pwojè konsa. An nou al tande l ki pral fè ti koze ansanm avèk ou. Avèk nou, Sophie. Bonsoir Jan Louis di lan pou moun ki pa konn yo non pam se Sophonie Aubin non aktris mwen se Sophie e map di yon gwo bout tonton mèsi ansanm avèk nou tout e map di nou fini toujou kontinye ede nou. Toujou kontinye ede nou grandi m renmen nou anpil e map tou pwofite di nou wòl ke mwen entèprete nan pouvwa Bondye enkonparab lan se pa konsa m ye vrèman m se yon moun ki trè cool trè saj bon m ka di paske m konn tèt mwen e m renmen nou anpil toujou kontinye ede nou grandi mèsi. Aplodi, aplodi, aplodi yon lòt moun, aplodi, aplodi, aplodi yon lòt aktè. Ok, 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 nou gen avèk nou Fonald Dominique. Nou konnen l sou non sa a nan pouvwa yon Bondye enkonparab, sou non Don Fofo. M kwè anpil moun la konn misye la wi, youn nan bandi k ap bay pwoblèm hein. Ou konnen sa, fanatik yo, ou tande papa. Ebyen nou pral tande misye ki pral di nou kòman l santi l anndan Ajap. Bonswa tout moun. E m di mèsi avèk tout fanatik ki sipòte m, ki koz m ka gon mayo YouTube sou mwen jodi an. Donk se gras a nou. E m di mèsi avèk ou menm ki kontinye pataje chanèl la, ki ap pèmèt nou avanse. San ou menm nou pap fon pa. But lè ou ban nou like la, se sa nou renmen. Kontinye fè l, pataje l, but n ap kontinye di mèsi. Nou ka rive pi lwen, men se fòs nou, se sa nou bezwen. Silvouplè, kontinye pataje ansanm avèk nou. But m renmen Ajap, m renmen Ajap, Ajap se kè m. E Ajap se kè m, e l ap kontinye kè m. Se premye fwa m patisipe nan yon pwojè, men mwen santi pwojè a nan mwen menm, e m ta vle anndan pwojè a tou. E malerezman, wòl yo ban m jwe a, m pa retwouve m nan li menm. Nou gen avèk nou yon bèl ti pitit la a. Anpil moun deja wè kiyès avèk nou ki se Louis Charles Litchy. Alò, nou pral tande l, li pral fè ti pale avèk nou. An nou tande l. Bonswa tout moun. Bonswa. Jan nou konnen l deja, se Louis Charles Lidji, mwen jwe nan feyton Pouvwa Bondye Enkonparab sou non Lidji. Deja lè m t ap jwe a, m te twouve wòl la fasil. Men aprè lè frè Willier te vin vire m nan wòl moun fou a, li te difisil anpil, anpil, anpil. M pa t wè kòman pou m te jwe l. Lè m te sot lakay mwen, m penyen tèt mwen byen bèl aprè frè Willier di, Fòk mwen pase fatra sou mwen, fòk mwen antre nan yon poubèl fatra, fòk mwen kouche bò fatra a, fò m ranmase bagay nan fatra a. M pa t gen lechwa. Deja, depi m te antre nan Ajap, se pou m te fè kèlkeswa sa yo te mande m. Mwen te oblije aksepte ansanm avèk wòl la. M pa t dekouraje. Epi m te kòmanse ap adapte m ansanm avè l. M te reziyen m ansanm avèk wòl moun fou a. Apre sa, m fyè de Ajap e m panse Ajap fyè de mwen tou. Kenbe la, pa lage. An nou tande li, li pral di nou de twa mo, li pral di nou kòman l santi l, èske l se yon aktè ki patisipe premye fwa nan yon pwojè, e kòman sa te ye pou li pandan ane sa. An nou al tande nou avèk Romero. Bonswa YouTube. Bonswa Ajap. Non pa m se Robenson Atela, sou non Romeo. E se pou la premyè fwa ke m patisipe nan yon pwojè konsa, ke m santi m fyè, le fèt ke m ap parèt, defwa m rete m ap gad tèt mwen. Ki lemond, m santi m fyè akoz de Ajab. Aswè a ke m pase la pou m felisite Ajab e pou m felisite fan mwen yo tou, ke m renmen nou, m renmen Ajab. One love. An nou al tande l, li pral di nou kòman sa ye. Mwen salye tout moun. Alò aktè, aktè aktris yo, mwen kontan pou m ansanm avèk nou jodi a la. Jan nou konnen non an deja, se Jean Eddy Jeune. Yon non ki fasil pou di. E non aktè a se Klicht. E menm si sèvitè a difisil pou di li, men l fasil. Alò mwen kontan pou sipò ke fanatik yo ban nou. Si se pa t yo menm, jounen jodi a la, nou pa t ap kapab genyen 2000 moun k ap swiv nou e arive genyen 4000 è de tan ki pou voye nou monetize. E se gras avèk yo menm jounen jodi a nou kapab mete yon mayo YouTube sou nou. Alò one love, ede nou pou nou avanse pou pi devan, pa kite nou ansanm. E Gerson Desrosiers Kòk ki jwe avèk Ougan Pè Kòyòt. Nou pral tande misye ki pral fè ti pale avèk nou. An nou al tande l nan yon ti tan. M salye Granmèt la ki te fè m gen fòs pou m te kapab jwe pati avèk Pè Kòyòt. Bon, m te santi m kontan, m te santi m an jwa, menm ke m te toujou renmen ri. Men, se paske se premye fwa m nan bagay sa. M di mèsi avèk fanatik la. Kontinye ban m ti like la. Lè nou ban m like la, nou fè kè m santi m santi m beni. Kontinye pataje. M di nou mèsi. Rete la, pa lage! Nou pral tande l, ki pral fè yon ti pale avèk nou, ki p ap twò long. Avèk nou, Sè Ana. Bonswa. E nou di Bondye mèsi premyeman paske li fè nou jodi a fè nou 1 an depi n ap jwi. Nou beni non Bondye pou sa e nou felisite frè Willier premyeman e frè Celestin. Nou pap pase pou nou pa felisite moun sa yo avèk tout rès e staff komite a. Ki moun sa yo ki pa janm fatige, ki pa janm bouke avèk tout tout fanatik nou yo ki toujou ap sipòte nou, ki toujou ap gade nou. Mwen pran anpil leson sou feyiton sa byen ke m pat gentan konn jwe deja, men li ban mwen anpil leson. Tankou lontan, m te gen dwa al dòmi sanm pa priye, men kounya m pap dòmi sanm pa priye, paske anpil fwa ou konn konnen ou pa ou pa gen advèsè ki dèyè w epoutan gen advèsè kap tire dèyè w ou pa janm konnen. Feyiton sa fè m pran anpil leson, li fè m konprann lavi plis e li fè m konprann tou pou m priye pou tèt mwen plis, pou m priye pou fanmi m e pou m priye pou zanmi m tou plis. Mwen vrèman renmen Ajab, mwen renmen Ajab anpil, mwen renmen tout moun ki nan Ajab. Mwen renmen nou avèk tout kè m san ipokrit. Bon, byen ke nou pa anndan kè m, nou gen dwa pa konprann sa, men m renmen nou tout. E m toujou santi m byen lè mwen anndan Ajab, mwen santi m byen. Byen ke pafwa nou gen dwa wè m pa la, men nou toujou sou kè m. Mwen vrèman renmen nou, mwen felisite nou, mwen renmen fanatik yo e m ap mande nou toujou abòne avèk chanèl la, toujou pataje, toujou kòmante. E mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil, se sa m te gen pou m di, Bondye beni nou. Nou gen avèk nou Mackenson Laura. Nou konnen l sou non May, ki jwe nan Pouvwa Bondye Enkonparab kòm bandi a san matirite ba Kòman? Trayi la, mouri la. Ann al tande l. Salut Ajap! Mwen salye nou aprè midi a kote ke nou reyini an gwoup dòske pou nou kapab remèsye Bondye an premyè e nou remèsye paran nou tou ki te ban nou opòtinite, ki te rann nou grandi. Anfèt nou vwayaje jodi a nou Brezil, menm jan anblèm nan make nan mayo an. Se paran nou k koz nou la. Mwen menm an swa m remèsye paran m anpil ki te dakò soufri avèk mwen k rann mwen la jodi a. E m santi m kontan anpil pou m ansanm avèk nou. Malgre yo ban m jwe yon wòl, se pa osi fasil pou m te jwe l paske m pa leve nan yon bagay konsa, m ale. Aplodi, aplodi. Aplodi silvouplè, n ap tann yon lòt moun, yon lòt aktè. Yon lòt aktè ki poko pase, avanse. Alyas San Matirite k ap avanse. Se sa papa, l t ap tou tire m. Nou gen avèk nou Revenel Numa, nou konnen sou non alyas San Matirite, nan pouvwa Bondye. Li pral di nou de twa mo. Bonswa Ajab. M salye nou, m salye tout komite Ajab yo ki te fè yon gran travay ki rann Ajab posib jounen jodi a. Jis mwen ap di mèsi avè tout fanatik yo, tout moun ki ap like, k ap pataje. M di nou yon gran e kòlèg yo, m di nou yon gran mèsi pou posiblite sa m gen malgre se premye fwa. Menm si m pa yon bandi men jis n ap fè efò pou n wè kote n ta amelyore de jou an jou. M panse nan yon pwochèn pwojè ki gen pou n vini, m panse n ap jwenn yon meyè San Matirite. Nou pral akeyi Pastè Joseph. Pastè Joseph, yon aktè nou poko wè, ki poko parèt sou plato a, men ki se yon aktè ki se. Nou pral ansanm avè li paske se youn nan moun ki toujou gade nou, k ap fè yon travay tèt chaje sou Facebook, k ap fè l sou tout rezo sosyo yo, ki ap ede nou grandi, k ap pataje, konseye nou, li se youn nan manm komite a. An nou al tande l. Bonswa Ajab, bonswa lemond. Donk aswè a nou santi nou kontan anpil paske e se yon gran jou pou nou jounen jodi a, donk kote ke n ap fete 1 an degzistans nou, donk se pa ankò fasil jan anpil moun petèt konprann li an, men avèk fòs Bondye ki gen tout pouvwa nan syèl la, Donk nou espere ke n ap avanse pi devan. Non pa nou, kòm jan frè Wilner sot di l la, nou se Sile Joseph, ki sera pastè ki pral selebre maryaj Martine nan. E donk nou panse ke travay la li pa ankò fini. Li pa ankò fini. Petèt nou te gen dwa di se apèn nou apèn kòmanse. Donk ann toujou kenbe la, ann toujou e akonpanye nou nan travay la jan ke nou ta vle fè l la pou ke n kapab rive ansanm avèk objektif nou avèk plan ke nou genyen an. Donk nou di w mèsi, kenbe la pa moli, nou espere ke na kwaze ankò. Tchaw tchaw! Bonswa Ajap. Mwen salye nou chak aktè, aktris ki fè pati pwodiksyon an. E nou salye chak fan nou yo k ap gade nou la tou. E nou swete ke nou anfòm. Donk, pou tach frè Willy te ba nou, frè Willy te ba nou jwe a, alò se pa t osi fasil. E se pa t osi fasil pou nou paske yon tach fèzè. Bon, alò, se pa osi fasil pou nou menm paske nou pa twò fèzè vre fanatik yo, nan sans nou wè n ap fè la. Paske se pou n satisfè nou. Donk, nou fè l konsa. Men, frè Claudel, alò, se yon frè nou ye. Nou pa gen san fèzè a nan nou menm. Nou pa fèzè vre. Anfèt, nou kontan pou nou fete 1 an degzistans nou. Aprè anpil peripesi, anpil mati ke chak aktris, aktè pase pou nou kapab rive nan nivo sa. Men fò m di w byen san ou menm nou pa t ap ka rive la kote nou ye a. E se youn nan rezon n ap toujou mande w pou toujou pouse chanèl la avèk yon like, e yon abòne, e pataje l avèk toujou zanmi w yo, e afenke pou nou kapab toujou avanse. Donk nou renmen w anpil, e se aktè pa w la Frè Djo, e k ap toujou la pou l ba ou zoom yo. Pow! Avèk nou Jean Pierre, nou konnen sou non ki se youn nan aktè prensipal. An nou al. Bonswa tout moun, bonswa fanatik nou yo. Nou santi nou kontan pou nou salye nou. Donk, nou ap remèsye tou pdg a ki se William, ki se yon pakèt bagay nan pwodiksyon sa. E pandan ke nou pap pase akote pou nou salye le grand Jean Audy Célestin, donk pou m kapab di o preyalab ki te kòmanse avèk nou avèk yon motivasyon ki te trè enòm. Kote ke nan chalè ke l te genyen pou nou menm nou rive pote mayo sa, li te konn retire lajan nan pòch li, donk pou fè pwopagann, jis pou nou kapab rive gen nonb dabòne ke YouTube li menm li egzije pou n genyen yo. E jounen jodi a, nou rive vrèman, nou monetize e nou kapab pote mayo sa, e nou kapab di n ap selebre 1 an d'existence. Donk sa fè nou kontan. E gen anpil chanèl ki kreye, m ap mande èske yo pa gen nenpòt 3 zan, 4 an ki pa janm fè pwofi. Bon nou menm gade nou sèlman gen 1 an, nou gen anpil jwa nan kè nou, donk pou n ap selebre, m ta di 1 an d'existence. Donk se gras avèk ou menm ki te sipòte nou, ki abòne avèk nou, ki pataje l, donk ki like li. N ap mande w kapab kontinye ede nou pataje. Donk se pa rèv la sa, rèv la se pou nou e nan kominote a pou nou vrèman vrèman laj, menm jan avèk tout gran youtubè yo. Nou te kontan avèk ou, kontinye pouse nou jiskobou, mèsi anpil. Bonswa Ajap. Jodi a se yon plezi pou m pote vokal mwen pou ou yon lòt fwa ankò. Alò sa fè m kontan lè m wè nou ble, blan, wouj. Mwen kontan anpil paske frè Willier te kapab chwazi mwen antanke vis prezidan epi an menm tan tou ki se kòman m te kapab di w sa asistan. Alò mwen kontan anpil poutèt kisa nou pèmèt mwen fè anpil efò al fè rechèch kisa k yon asistan, kisa k yon vis prezidan, kisa k yon komite. Mwen fyè anpil e a chak lè mwen wè feyton yo, yo lage, yo ban m yon pouse pou m kapab travay plis. Yo ban m yon egzijans pou m kapab akonpanye nou. Mwen menm devwa pa mwen se pou m akonpanye nou rive jiskobou. Alò mwen menm m pa konnen kòman sa ap ye. Ajab li menm, li egziste mwen menm tou, mwen egziste. Non pa m se frè w Jean Roudy Celestin. Mèsi. E avèk nou, yon moun ki trè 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 chè pou Ajab Production, ki gen yon tach ki trè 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 wo. Men moun sa a, li se yon Ajab Production, ki se prezidan Ajab. Ebyen, li pa vin kòm prezidan la a, li pral pale nou de aktè la ki se Jordany. Li pral di nou kòman l te santi l pandan ane sa a avèk Ajab. E kòman l santi l tou antanke yon aktè. Èske se pa premye eksperyans li? Hein? Ann al tande l avèk nou, Michel Jordany, nou konnen sou non Jordany nan Pouvwa Bondye Enkonparab. Bonsoir. Salut. Bonsoir, salut. Salut, bonsoir. Ebenezer, Ebenezer. Jiskisi Letènèl, nou sa. Mwen ta renmen di pawòl sa ansanm avèk nou. Ebenezer, Ebenezer, jiskisi Letènèl, nou sa. Nou salye ankò yon fwa non Senyè ki gen tout pouvwa. E jan frè Willier di l la, non pa mwen se Bouchard Jordany. Wi, frè Jordany, m fyè pou m di sa. Nou di Bondye mèsi pou gras li, lanmou l ak konpasyon l. Nou ka di lanmou, wi. Konn sa k fè sa? Si se pa t lanmou Bondye, nou te gentan pase deja. Si se pa t lanmou Bondye, kowona te gentan tiye nou deja. Si se pa t lanmou Bondye, zo nou pa t bon pou fè goute deja. Men gras a lanmou Bondye, nou ka di, Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Nou santi n fyè, nou kontan, nou rejwi. Poukisa? M santi ti tan m pase avèk Ajab yo, se tankou m potko egziste. Èske nou konprann sa m di a? Sa vle di tout tan m pase yo, ti kras tan m pase avèk Ajab yo, quelque chose. E quelque chose. Poukisa? M pa t, m ta di, m pa t konn kanpe devan kamera. M pa t konn fon ta de bagay. Gras avèk Ajab, m aprann fè ribrik. M fè yon pakèt lòt rechèch, m fè yon pakèt lòt bagay. M ka di se gras avèk Ajab. Ajab, m ka di reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Si m ta pran, m ta di, m p ap gen anpil tan pou eksplike kisa Ajab reprezante pou mwen. Youn nan bagay m sot di talè an, se vre m konn dirije legliz, men kòmsi m ta di kanpe fè ribrik, eksplike moun ta de bagay, m pa t konn fè sa. M p ap pase pou m pa felisite ou menm, Frè Willier, Frè Celestin, pou m pa fè pèsonalite, m ta di tout manm AJAP ki fè sakrifis pou rann travay sa a posib. Frè Willier, m anvi pale, m p ap pale sèlman pou aktè non. E mesye dam yo fè anpil sakrifis. Anpil sakrifis. M sonje yon lè, lapli ap tonbe fredi epi m kouche m ap dòmi epi lè m reveye, m sonje yon kòl vire epi m ap gade m wè Widy kameramann nan. Kameramann nan Widy frè Willier, do touni yo la kouvri avèk yon dra fredi ak manje. Sa te m ta di li te grave kè m. Li te fè m santi m gade. Wè, jan Dominiken di, m pa t byen ditou. Youn nan bagay ki fè m ti jan parèt tris, mwen menm, m tris. Franchman, m santi m tris. Lavi an swa. Lavi fè zanmi bliye egzistans zanmi. Lavi voye w kote w pa t vle ale. Lavi, m ta di, fè m ta di bliye, m p ap di bliye non, men m pa ka chita kot Joseph la, antanke zanmi, fyèf mwen. Lavi fè m pa ka chita kote Frè Enòk. Poukisa? Li voye m lwen, li voye m, m ta di li voye m jete. Men answa, nou dwe aksepte. Nou dwe aksepte. Aja, m santi m tris e franchman, ou menm gen pou deplase, mwen menm ki gen pou deplase, l ap kenbe fè m pa moli. M gen kò lòt kote m toujou Ajap. Nou konprann sa m di an? M ka nenpòt kote m ye a m toujou Ajap. Paske travay n ap fè a, m ka di se pa yon ti travay li ye. Se yon travay pou ede kominote an. Se yon travay ki pou fè pale kominote an de byen, pale de byen de kominote an. Se yon bagay ki fè m plezi, ou menm ki konn vin nan Ajap, ou pran kado a ba ou a. M panse, fò m kanpe la. M panse m ap tounen, m ap pale plis. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fòtifye nou, ke Bondye mete fòs li nan feblès nou. Se te toujou frè w, zanmi w, konpatriyòt ou, Richard Jolany, ki ta di yon sèl Ajap pou tout yon kominote. Mèsi.